brother, man. Monchè, nou anfòm, anfòm, sa. Yo, man, m gon ti pwoblèm la, brother, man. Yo, m gon lady k mande m yon kòb la, brother. M konn sèl ou sèlman k ka jere m, brother. Aprè sa, m pa gen patnè ankò, man. Aprè de ou menm, brother, k ka jere m, pa gen ankò, man. Woy, patnè, m pa gon goud sou mwen la, non, patnè. M pa gon goud, man. Se skò m genyen, frè. Pa gon goud. Aprè sa, m pa gen skò ankò, non, man. Wè, m pa gon goud, non, goud. Yo, man, talè m ap ba ou l, wi, man. Talè, wi. Talè m pa gon goud, patnè. Talè m ap ba ou l, wi. Non, man. Ah, monchè, jere, monchè, fò fason, man. Kòm ou di m talè. Oh, bon, m gon kòb m ta pral ba on moun, m ap tou ba ou l. Kòm ou di m talè. Talè, monchè. Talè. Talè, m ap ba ou l. Ok. Tou bon, kòm ou di m talè. Ah, monchè, men, sa w gen la, men, m ak love wi, men. Serye, serye. Ah, monchè, m pa lou, monchè. Talè. Ou konprann? Kòm ou di m talè ankò. Ah, oh, oh, sa w gen la, men. Oh, oh, dat m ap tann ou la, cheri, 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 sa gen, sa gen la menm? Nou la, cheri, e ou menm kòman ou ye, anfòm? Se vre? Wi. Ok, bagay m te mande w la, cheri, ou pote l pou mwen? Ah, cheri, ou konnen ou mande m yon bagay pou m pa ba ou, li la, ken. Ok. Ou k mande m li an, cheri. E m ak love ou yo di w. Ok. Cheri, avan m ba ou l, m gon bagay, m gon bagay m ta vle di w wi. Sa l ye la? Cheri, ou p ap kite m nan wout? Non cheri, m p ap kite w paske se sèl ou m genyen, se ou menm mwen renmen cheri. Ou si sa, ou si w p ap kite m nan wout? Wi cheri, m jire devan Bondye cheri. M pa kwè, m pa kwè w. Wi cheri. Gade, wè pou m ta kwè nan ou jire devan Bondye. Wi. Jire, jire devan Bondye pou sa. Wi cheri, m jire devan Bondye e sèl ou menm mwen genyen. Ah ok, kòm ou jire devan Bondye, se sèl mwen sèlman ou genyen, pa gen pwoblèm. M fè w konfyans wi. Ou di w p ap kite m. Ou di w p ap kite m. Non cheri, m p ap kite w. Ok, li la, m te pote l pou ou la, m pou ba ou li. Ay, ou pa bezwen gen l ankò non. Se li menm, mwen k pran l. Ou konprann? Ok. Ok. Bebe, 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 vin pa lou, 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 vin pa lou. Cheri, ou pa gen pwoblèm 5000 pèso. Ou mande m 5000 pèso. Bon, e si w rive devan la ou gon pwoblèm pou lòt kòb ankò, w ap tounen rele m ankò cheri. Sa pa ka fèt konsa. Ban m ba w byen, m gen 200 dola ameriken la. Si m ba w 200 dola ameriken, konbyen kòb l ap fè? 10 000 peso. L ap fè 10 000 pèso. Ebyen oke. Ban mwen sa k nan men w nan, m ap tou ba w 200 dola pou w kapab fè kòb, pou kòb la ka pi fò, tande. Pa gen pwoblèm cheri. Oh cheri, se pa w antre kòb la nan pòch ou? Antre kòb la nan pòch mwen? Talè a la ou sot jire devan Bondye, ou di ou p ap janm kite m nan wout. Kounye a la, ou fin pran kòb mwen ou vire do w ale, pa vre, ou vire mouda w ale. Oh cheri. Se kòmsi nou menm menm gason, poukisa nou pran gason non menm? Ou kite m la, se nan wout ou kite m la a wi. E vre cheri. Wi se nan wout ou kite m la. Ou di konsa ou p ap kite m nan wout. Kounye a sa vle di e lakay mwen ou kite m la? La e lakay mwen ye? Se ti chèlbè l.